fè chofè moto yo, ti machann fritay, tout moun alèz, tout moun ap enjoy yo, san krent, san kè kase. Pa kont, nou menm, nou sèmante e nou di l n ap kanpe dèyè l. Kanta jiridiksyon pa n nan, kanta jiridiksyon Miragwàn, pou pi presizeman depatman Nip, fè m konfyans, se yon depatman ki safe. Popilasyon konn sa deja. Popilasyon konn sa deja, mwen menm mwen pito pa dòmi pou yo ka dòmi. Mwen chwazi pa alèz pou ke yo menm yo ka alèz. Donk nou nan lari a tout lè, 2, 3 zè di maten, 4 è di maten, n ap tcheke ti vakabon yo, n ap tcheke ti vòlè yo. Donk nou kapab di pou peryòd fèt la, nou pa gen yon tèt ki kase, nou pa gen yon motosiklèt ki vòlè, nou pa gen yon kay ki kase, nou pa gen yon boutik ki kase. Donk, ya, wi, popilasyon an kapab di l e temwanye l. Chofè moto yo kapab di w, pa gen yon brakaj ki fèt. Pa gen yon moun ki menm blese pa yon kout wòch. Donk nou nan lari a avèk tout ekip pa nou, lapolis, SDPJ, n ap tcheke vakabon yo, n ap sekirize vil la, n ap sekirize jiridiksyon an. Miragwàn ap fete, Miragwàn ap fete, Pèpetyèl ap fete. Fè m konfyans. Popilasyon an la, mwen la, lapolis la. N ap kontinye kanpe anfas tout nèg ki gen zam yo. Tout nèg ki gen zam, ki panse yo kapab kraze jiridiksyon an, men m voye yon mesaj ba yo, m di yo plas yo yon sèl kote li ye, nan simityè li ye. Pou afè gaz la, gen yon rate. Gen yon rate, men sof ke nou fè, nou pran pozisyon pou ke gaz la li pa vann atè. E nan ponp yo tou, nou pale direktè ponp yo pou evite bourara, pou evite vann gaz la nan galon jòn. Yo tann. N ap di yo tann, e yo mèt pran pasyans. Yann, m fèt dezyèm avni Bòlòs, e m fè 14 an lekòl Centre de Formation Modène, e m fè 1 an UPIM, Jezèl, m fè 2 zan Jezèl, e lè m te UP, te gon vòlè lame ti manchèt ki te rele Ton Rezon. Li te debake lekòl la vin dèyè m nan fakilte an. Se sa k fè m pa t tèmine. Depi la se te mo, Anèl te pati dèyè m ankò. E rezon sa. Non y ap ban mwen an, sosyete a konnen ka sa. Sa sitou. Wè, donk y ap ban nou yon chèf gang, bandi. Yo pa ka pwouve sa okenn kote. Yo arete w avèk yon polisye? Wi. Misye se zanmi w? Wi. Li pa nouvèl pou pèsonn. Baz la se yon baz plen polisye. Polisye w ye? Non. E chak moun gen yon move moman nan lavi yo. Byen ou mal, yo site non lapolis kanmenm. Byen ou mal, yo site non Ezekyèl kanmenm. Ou pa gen remò? Pa gen remò. Non, pa gen regrè. Lajistis ki pou fè travay li. Ou pa gen relasyon. Izo, ou fè yon bagay anndan twazyèm nan, pa egzanp, ou kidnape nenpòt moun ki nan zòn ki anviwon Pòtay, Pòtay Leyogàn, e Babin Chozi, ou di Izo, e sonje nou fè twazan epi n ap goumen se te pou sa. Jounen jodi a nou pa kapab ankò. Kote ou vin leve moun nan la, li vin sanble avè yo. Ou pa ka vin kidnape moun nan zòn sa, w ap oblije ban mwen l. Se konsyans nèg la voye mwen. E pa mwen ki plase pou m di Izo pa fè kidnapin. Se yon polisye m ka pale de yon polisye. E menm jan an, vrè moun ki ka ba nou enfòmasyon de baz Pilatik mwen.